Vandredi 27 desanm 2024 lan, Patrick Pélissier, ki se minis lajistis e an menm tan minis AI sante piblik, aprè revokasyon minis Duckenson Lorthé Blema, te fè yon vizit nan lopital Lapè, Dèlma 33, pou te konstate prezans jounalis ki te viktim nan zak banditis madi ki te 24 desanm 2024 lan. E li tou pwofite pou pote solidarite li avèk jounalis sa yo. Ebyen, ann gade e tande kijan sa te ye nan lopital Lapè, Dèlma 33. Pa touche, pa touche. Excellence, deux mots à la presse. Ki objektif vizit la, silvouplè? Objektif vizit la, se jisteman. Objektif vizit la, se vin konstate avèk zye nou prezans jounalis ki viktim yo, vini pote ba yo pwopo de soutyen gouvènman an e enfòme yo tou de tout mezi ki ap pran. Nou gen de mezi de dilijans ki pran. Nou mete an plas yon komisyon. Komisyon an l ap fè swivi, l ap fè kòdinasyon avèk viktim yo, l ap fè kòdinasyon avèk paran viktim yo pou Leta ba yo akonpayneman ki nesesè. Kiyès nan komisyon? Kiyès nan komisyon an? Non, komisyon an ap travay, se yon komisyon ki monte, komisyon an ap travay, komisyon an pou le moman li gen 5 manm, paske se pa sèlman jounalis ki viktim, nou gen de polisye tou, donk se pou sa nou gen reprezantan sendika lapolis yo, 2 sendika yo, nou gen yon reprezantan sendika jounalis yo, nou genyen yon avoka e nou genyen tou yon reprezantan OPC kòm obsèvatè. Mwen ap bay yon pwen de près o moman opòten. Pou le moman, se nan stad sa a ke nou ye. Komisyon an pral travay e nou ap gen kontak avèk komisyon an pou nou konnen evolisyon. De tout fason, Leta pran sa an chaj. Minis, yon dènyè kesyon, gen ti plenyen bò kote komisyon, gen moun ki te pwòch viktim yo, gen de jounalis ki te pwòch viktim yo, gen lòt, gen asosyasyon medya an liy yo, piske pifò jounalis ki viktim yo, se de jounalis ki fè pati de medya an liy. Poukisa ke asosyasyon ki gen jounalis medya an liy yo, yo menm yo pa fè pati de komisyon sa a? Nou te chwazi yon jounalis, yon jounalis senyò, e nou panse ke se yon sèl kò li ye, nou ap koute li, nou ap kapab chita avèk li. Paske si n ap pran yon jounalis nan chak medya, li p ap yon komisyon ankò. L ap gen twòp moun ladan l. Antanke minis jistis, èske w te okouran de vizit? Minis, gen repwòch yo di konsa ke gen yon lèt ki te voye ba ou. Pou yo te evoke kòmkwa yo t al fè vizit nan lopital jeneral. Èske w te enfòme, minis? Isi l ap fè, isi l ap fè, isi l ap fè. Pase prezante. Pa touche, pa touche. Excellence, deux mots à la presse. Ki objektif vizit la, silvouplè? Objektif vizit la, se jisteman. Objektif vizit la, se vin konstate avèk zye nou prezans jounalis ki viktim yo, vini pote ba yo pwopo de soutyen gouvènman an e enfòme yo tou de tout mezi ki ap pran. Nou gen de mezi de dilijans ki pran. Nou mete an plas yon komisyon. Komisyon an l ap fè swivi, l ap fè kòdinasyon avèk viktim yo, l ap fè kòdinasyon avèk paran viktim yo pou Leta ba yo akonpayman ki nesesè. Kiyès nan komisyon? Kiyès nan komisyon an? Non, komisyon an ap travay, se yon komisyon ki monte, komisyon an ap travay, komisyon an pou le moman li gen 5 manm, paske se pa sèlman jounalis ki viktim, nou gen de polisye tou, donk se pou sa nou gen reprezantan sendika lapolis yo, 2 sendika yo, nou gen yon reprezantan sendika jounalis yo, nou genyen yon avoka e nou genyen tou yon reprezantan OPC kòm obsèvatè. Mwen ap bay yon pwen de près o moman opòten. Pou le moman, se nan stad sa a ke nou ye. Komisyon an pral travay e nou ap gen kontak avèk komisyon an pou nou konnen evolisyon. De tout fason, Leta pran sa an chaj. Minis, yon dènyè kesyon, gen ti plenyen bò kote komisyon, gen moun ki te pwòch viktim yo, gen de jounalis ki te pwòch viktim yo, gen asosyasyon medya an liy yo, piske pifò jounalis ki viktim yo, se de jounalis ki fè pati de medya an liy. Poukisa ke asosyasyon ki gen jounalis, medya an liy yo, yo menm yo pa fè pati de komisyon sa a? Nou te chwazi yon jounalis, yon jounalis senior, e nou panse ke se yon sèl kò li ye, nou ap koute li, nou ap kapab chita avèk li. Paske si n ap pran yon jounalis nan chak medya, li p ap yon komisyon ankò. L ap gen twòp moun ladan l. Antanke minis jistis, èske w te okouran de vizit? Minis, gen repwòch yo di konsa ke gen yon lèt ki te voye ba ou. Èske w te enfòme, minis? Isi l ap fè, isi l ap fè, isi l ap fè. Ah, mwen te pase pre kote. Ekselans, de mo a la près, ki objektif vizit la silvouplè? Objektif vizit la se jisteman. Objektif vizit la se vin konstate avèk zye nou prezans jounalis ki viktim yo, vini pote ba yo pwopo de soutyen gouvènman an e enfòme yo tou de tout mezi ki ap pran. Nou gen de mezi de dilijans ki pran. Nou mete an plas yon komisyon. Komisyon an l ap fè swivi, l ap fè kòdinasyon avèk viktim yo, l ap fè kòdinasyon avèk paran viktim yo pou Leta ba yo akonpayman ki nesesè. Kiyès nan komisyon? Kiyès nan komisyon an? Non, komisyon an ap travay, se yon komisyon ki monte, komisyon an ap travay, komisyon an pou le moman li gen 5 manm, paske se pa sèlman jounalis ki viktim, nou gen de polisye tou, donk se pou sa nou gen reprezantan sendika lapolis yo, 2 sendika yo, nou gen yon reprezantan sendika jounalis yo, nou genyen yon avoka e nou genyen tou yon reprezantan OPC kòm obsèvatè. Mwen ap bay yon pwen de près o moman opòten. Pou le moman, se nan stad sa a ke nou ye. Komisyon an pral travay e nou ap gen kontak avèk komisyon an pou nou konnen evolisyon. De tout fason, Leta pran sa an chaj. Minis, yon dènyè kesyon, gen ti plenyen bò kote komisyon, gen moun ki te pwòch viktim yo, gen de jounalis ki te pwòch viktim yo, gen asosyasyon medya an liy yo, piske pifò jounalis ki viktim yo, se de jounalis ki fè pati de medya an liy. Poukisa ke asosyasyon ki gen jounalis medya an liy yo, yo menm yo pa fè pati de komisyon sa a? Nou te chwazi yon jounalis, yon jounalis senior, e nou panse ke se yon sèl kò li ye, nou ap koute li, nou ap kapab chita avèk li. Paske si n ap pran yon jounalis nan chak medya, li p ap yon komisyon ankò. L ap gen twòp moun ladan l. Antanke minis jistis, èske w te okouran de vizit? Minis, gen repwòch yo di konsa ke gen yon lèt ki te voye ba ou. Èske w te enfòme, minis?